kote w, ou toujou ban yon machin. Ou pa konn kiyès ki Pyè Klasik la, menm? Sa k Pyè Klasik la? Yo, zòn sa e mwen k ap jere li, baz. Ou konnen e mwen k ap jere. Bon, bon bagay. Bon bagay. Ou konnen manman m lòt bò, papa m lòt bò, m ap byen pase, hein? Ou konnen zòn nan se mwen k ap jere. Woy! Yo! Yon bagay pou m di w la men. Oh, bagay la tris men. Sa k pase? Ou gen fanm ansent? Ah, ou bay gwòs Pyè Klasik. Ah, monchè. Manman mouri menm. Yo, bon m di w. Ou konn Ti Jak wi menn. Patnè m nan anba. Oh, Ti Jak nan tout kay nan zòn. Li jwenn yon ja, l ap manyen kite kay moun. Bagay pase. Sa m pral di w la la, fò m gade kòmsi si pa gen moun k ap. Ah, pa gen moun monchè, wè nou de a sèlman ki la. Sèl ou m ap di sa e baz mwen. Li manyen bay moun? Pa mete m nan lari non bro. Ah, bon Ti Jak depi lontan, lè Ti Jak renmen manyen. E sa w pral di? Misye fè yon bagay menn. Sa k pase? Pa gen moun monchè, ah, pale non. Eh, ou konnen misye papa. Li grav anpil wi menn. Kèt. Ah men, di m sa k pase a menn. Men m bezwen konnen tou. Pandan misye papa ap monte yon pye mango. An, li manje tout mango a. Eh, visye. Eh, Ti Jak. Kounya la, li fin moute pye mango a, li keyi mango. Apre sa, l ap desann. Pandan l ap desann, li tonbe, souf li tou kase baz. L ap desann, li sot tonbe tou, souf li kase. M sezi bagay sa mafya. Monchè, ou poko janm di anyen la. Pa mete m nan lari m di w. M pap mete w, eh patnè m, ou poko janm di anyen. Ou konn bò lakay la toujou gen tire, bagay koupe tèt, bagay sa yo. Laplèn. Ou toujou ret anba sa baz? Oh monchè. Monchè, gon yon bagay ki pase devan m, m tèlman sezi. M tèlman sezi, m kanpe, m pipi sou mwen, m pa ka kouri. Ou pa konnen gon yon nèg ki rale yon manchèt, gon lòt k ap vin anfas li. Li koupe tèt nèg la. Koupe l koupe tèt nèg la, tèt la sot tonbe atè. Nèg la bese l pran tèt la, li kenbe l, li tonbe ap kouri l ap rele anmwe nan bouk la. M tèlman sezi bagay sa, m pipi sou mwen. Misye bese l pran tèt la. Li bese l pran tèt la, l kouri avè l. Patnè m ou ye, m ba w respè anpil. E frè m ou ye. Men, konn sa m ap di w? Sa k genyen? Ou gentan lage? Nan gyèt manman w tande. Sa k pase menm?